Kòman nou ye? Mwen salye nou. Yo pa vann respè nan mache, ni nan famasi, ni nan makèt, ni nan whatever kote nou ye a. Respè a, se moun ki pwokire. M ka konprann yon moun ka leve nan fanmi ki pa òganize oubyen ki pa t leve a fanmi tou, oubyen manman, papa. Men, lè l wè sosyete a jan l ap fonksyone, li respekte moun. Yon moun ki respekte moun, li ba w yon pakèt opòtinite. Ou pa bezwen moun nan gen yon tit pou respekte l, yon tit onorifik. Bon, si moun nan gen yon tit onorifik, ou ka pa respekte pèsonaj la, men ou ka respekte tit la. Lè w respekte moun, li pèmèt ou antre nan espas ki pi difisil. Lè w respekte moun, li pèmèt ke ou benefisye de bagay ke ou pa ta janm swete, imajine nan vi w. Lè w respekte moun, li pèmèt ke w grandi sou tout fòm. Lè w respekte moun, li ba w yon imilite, pèmèt pa menm animal oubyen plant yo respekte w lè yo kontre avè w. Lè w respekte yon moun, ou se dyaman k ap briye nan vizaj tout moun. Lè w respekte moun, ou se tankou solèy la ki briye epi tout moun ta vle vin pran yon ti lonb, yon ti lonb, yon ti frechè nan solèy nan maten. Lè w respekte moun. Lè w respekte moun, se tout moun ki ta gen tandans pale avè w paske y ap dekouvri de bagay ki ekstraòdinè. Lè w respekte moun, ou pran pwomosyon nan lavi. Lè w respekte moun, menm lanati, menm lanati kouvri w. Lè w respekte moun, ou soti yon rèn, ou se yon wa, san ke w poko menm gon twòn, tout moun ap kouwone w. Sa se lè w respekte moun. Lè w respekte moun, menm jaden w grandi nan nivo w pa ta imajine, lè w respekte moun. Lè w respekte moun, sa pèmèt ke timoun kòm granmoun mete w alonè, lè w respekte moun. Lè w respekte moun, li vin santi ou reprezante yon bagay ke ou menm ou pa t janm ka espere, paske respè li fè la lwayote de tout moun ki pwokire. Enben, se lè w respekte moun. Men lè w pa respekte moun tou, ou pèdi grad ou, ou pèdi respè w, ou pèdi valè w, ou pèdi bonte w, ou pèdi kominote w, ou pèdi zanmi, ou pèdi tout moun ki te ka sipòte w, ou konn poukisa? Ou pa gen respè. E menm jan tou, lè w pa respekte moun, ou manje an reta. Ou manje aprè tout moun. Sosyete a pa menm vin gade w anyen ditou. Lè w respekte moun, menm jaden w, ou menm si w wouze l, li mouri. Lè w pa respekte moun, ou te santi tankou s on moun ki te gon kanaval dèyè l k ap di men rèn nan, epi britsoukou, ou pèdi tout paske w pa gen respè. Aprann respekte moun, aprann bay moun respè pou w a wè ki kote w prale jodi a e ak demen. Ou va garanti anpil bagay lè w respekte moun.